Moun sa yo, nou pa jwenn yo fasil. Lè nou jwenn yo, fòk nou valorize yo, ba yo valè ke yo merite. Anpil fwa gen de moun w ap fè byen pou li, moun sa yo dèfwa yo leve kont ou, menm moun w ap fè byen pou yo a. Ou pou menm fin fè byen pou li, l ap fè moun pou ou, l ap di w yon pakèt bagay. Mesye sa a w ap gade la se yon moun fou ke li ye. Men, lòt moun sa a w ap gade la se yon moun ke l avèk yon pakèt chay sou do l, epi li vle retire chay la sou li. Dèfwa moun sa yo nou konn rele yo moun sòt dèfwa. Paske yo pa konprann menm moun k ap fè byen pou yo. Men, mesye sa nan ka pa l la diferan, se yon moun ki fou ke li ye. Epi, misye pa ka wè l avèk chay sa sou do li. Chay sa nan ren li, li deside pran yon sizo pou l retire pakèt pay sa sou do li. Ou gen dwa wè mesye sa fin retire l sou do l, li tounen pran l, li mete l sou do l ankò. Alò nou menm, m swete ke nou reflechi. Si w gon moun k ap fè byen pou ou, moun k ap ede w, e afwa kite yon mesaj pou li, mande l kòman w ye, swa mari w oubyen madanm ou, lè l pa bò kote w, fè l sonje ke li enpòtan pou ou. Pase gen de bagay yon moun fè pou ou, li merite, moun sa li merite pou w ta ankadre l, valorize l, li merite pou ba l valè. Anpil fwa nou toujou di se valè ki konn valè, se valè ki bay valè. Si w pa konn valè, si w pa gen valè nan tèt ou, ou p ap bay moun valè. Mesye sa a, li merite valè, li merite respè, li merite anpil lanmou. Alò, m swete ke kote l ap viv la, yo konprann li byen, yo wè kiyès moun li ye. Yon moun ak pakèt chay sa sou do li, yon moun fou. An Ayiti gen yo, men yo pa gen yo, m pa konn fasil wè yo avèk tout chay sa sou do yo. Men, se vrèman ekstraòdinè. Aksyon sa yo, se aksyon, se Bondye ki konn fè aksyon sa yo dèfwa. Jezi Kris rankontre yon nonm fou tou, li te avèk yon pakèt movèz espri nan tèt li, li te retire l. Tout moun, swa k ap geri, swa k ap ede moun, swa k ap bay yon moun yon bagay, swa k ap fè yon bagay de byen nan kominote a, anpil respè pou nou, anpil lanmou pou nou. Tout moun ki chwazi ede yon moun retire l nan mizè oubyen retire l nan sa k pa bon. Anpil lanmou pou nou, anpil respè pou nou. Nou merite valorize. Si w pa t konnen ke w se yon moun ki enpòtan, jodi a, mwen menm Angelo Jeudi, m vle fè w konnen ke w se yon moun ki enpòtan. M te gen yon zanmi m ki te di m, lè m t ap monte yon mach dife, m te gen yon pakèt moun swa ki leve kont mwen ki ap ban m pwoblèm, menm moun sa ki moun ke m konn ede. M te gen yon zanmi m ki di m konsa, pa janm sispann fè byen. Alò ou menm k ap fè byen defwa, ou ka toujou jwenn yon moun ki engra de ou menm. Men pa janm sispann fè byen. Toujou fè byen malgre jan sa ye. Fè byen se frèt defwa. Yo di anpil moun di sa fè byen se frèt. Men sa m vle fè w konnen, pa janm sispann fè byen. Gen yon mesye ki rele Frè Luckson ki ap fè yon pakèt bagay nan sosyete a. E defwa gen anpil moun ki chwazi pou yo ta minimize l, pou yo ta di l yon bagay ki pa bon, pou yo ta chwazi akize l de yon seri bagay. Men kèlkeswa moun ki ap kontribye pou yon lòt moun kapab viv byen, pou yon frè l kapab viv byen, so, m ap di nou, kontinye fè byen. Travay w ap fè a li pa anven. Ok, se mesaj la jodi a. Mèsi anpil.